Bondye beni nou, pèp Bondye a, pèp sove a. Bondye beni nou, se sè w ankò, sè Anne, ki retounen avèk yon lòt etid ankò. E jodi an, etid sa, nou jwenn li nan Zakari chapit 1, premye chapit lan, apati de vèsè 3 rive nan vèsè 6 lan. E sa Bondye ap pale avèk pèp Izrayèl la, se pou yo retounen vin jwenn li. Bondye ap rele yo pou yo kite kèlkeswa peche, kèlkeswa zak malonèt ke w ap fè an, retounen vin jwenn Bondye jodi a. Bondye ap tann ou. Bondye di nou retounen vin jwenn li, e li menm li va retounen vin jwenn nou tou. E mesaj sa a, m ap voye l bay pèp ayisyen an, pèp mwen an, ras mwen yo. Amen. Se pou nou jodi an. Kote m ap viv lan, li gen pwoblèm pa li. Men lè n ap gade, amen, nan videyo sou social media yo, bagay nou wè k ap pase fè nou tris. E non sèlman li fè nou tris, li ban nou kòmsi yon repiyans. E repiyans sa a, li vini sou fòm kòmsi n ap poze tèt nou kesyon, kilè Ayisyen te rive nan eta sa a? Depi m fèt, mwen jwenn Ayiti pa bon. Ayisyen te toujou gen pwoblèm. Men jounen jodi a nou rive nan yon etap vrèman ki vrèman ayayay, ki bay dlo nan zye. Amen. Jounen jodi a m ap pale avèk nou jèn fi, jèn gason, vyeya, timoun. Men nou menm jèn yo, Bondye ap rele nou tout retounen vin jwenn li, e li menm li va retounen vin jwenn nou tou. Ayiti gen lontan l ap pase mizè, Ayisyen gen lontan l ap pase mizè. Amen. E Bondye voye di nou, depi lè nou te kite l, nou te wete Bondye nan tout sa n ap fè. Amen. Depi lè nou te kòmanse wete l nan lekòl, timoun te konn ap priye, m sonje malgre sa pa t bon nan tan mwen te fèt, timoun nou te toujou konn ap priye le maten. Men m pa menm kwè sa fèt ankò. Amen. Kou Labib te konn ap fèt nan lekòl, m pa kwè sa ap fèt ankò. Depi lè nou kite Bondye, ebyen gade, n ap viv kò e nanm, kò e Satan. Wi, nou gen moun k ap priye nan peyi an. Nou genyen moun k ap priye, e se sa k fè Ayiti pa plonje. Se sa k fè Ayiti la toujou. Amen. Paske nou gen moun k ap priye ki sensèman, ki sensè, 100% ki onèt. E se poutèt yo menm Bondye kenbe ti bout tè sa a toujou. Amen. Bondye ap rele nou menm pèp ayisyen an pou nou retounen vin jwenn li. E li menm l a retounen vin jwenn nou tou. E lè Bondye retounen vin jwenn nou, guess what, ou konn sa li di? Li va geri w e li va geri peyi w la. Non sèlman l ap geri w, ou menm ki vin jwenn li an, avèk tout kè w, ebyen peyi w lan tou, li va geri peyi w lan. Retounen vin jwenn Bondye jodi an. W ap wè. W ap kriye kounye a la, ou wè twòp zak, twòp, twòp, twòp moun ap mouri nan peyi an, twòp sèkèy ap pase nan peyi an, twòp jèn fi, amen, ap pèdi lavi yo mal, twòp jèn gason ap pèdi lavi yo mal. E non sèlman y ap pèdi lavi yo mal, gade ki kote y ap pran yo, yo pral jete yo. E ou menm kounye a la jodi an k ap viv, ou konnen jodi an, men èske ou konnen demen? E pa menm demen, men si kounye a la ou nan lari an, w ap mache, ou pa konnen nan lòt segonn lan kisa ki pral rive w. E m ap di w jodi an, se pa ale legliz k ap pwoteje w. Se pa mache legliz, se pa al dòmi leve legliz lan k ap sove w. Men se yon desizyon onètman pou w viv dan la sentete. Paske anpil moun k ap mouri jodi an, se moun k al legliz. Ale legliz lan pa garanti ke ou anba pwoteksyon Bondye. Moun ki anba pwoteksyon Bondye se moun ki lave men yo nan inosans. Yo lave men yo. Yo di, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel tout bon vrai, en esprit et en vérité, dans la droiture. Amen. Avèk tout kè w, ou kite tout zak malonèt dèyè. W ap fè yon levanjil, ou p ap fè levanjil la pou moun ankò. Ou p ap fè levanjil pou moun di waw ankò pou ou. Ou p ap fè levanjil abiye ankò. Amen. Men w ap fè yon levanjil avèk kè w. Paske deyò a se lòm sèlman k wè l. Lòm nan pral jije w sou sa yo wè deyò a. Men andedan kè w, se la Bondye pral gade èske moun sa sensè. Senserite. Pa di, ah, avèk tout sa nou wè k ap pase legliz jodi an, ou pa vle al legliz, se vre, mwen ka konprann ou. Tout sa ou wè k ap pase, ou pa vle ale, men m ap di w yon bagay. Se menm jan ou menm si w ap travay, w ap travay pou yon konpayi. Nan konpayi sa w ap travay lan, w ale travay chak jou. Ou ale, ou rive, ou eseye, ou travay, pa vre, ou onèt, ou rive a lè, ou pa nan pran afè moun met nan pòch ou, ou pa nan vòlè afè moun. Amèn. W ap fè travay lan 100%, sa yo ba w fè a, ou fè l. Amèn. Travay w ale w al fè nan travay lan, se li menm w al fè. Ou pa nan foure men w nan bagay moun nan travay la pou foure nan pòch ou pou w ap soti avèk li. Amèn. Sa vle di se ou menm, ou konn tèt ou, ou konn kisa w ap fè. Wi, menm bòs travay ou a ka nan vòlò. Sipèvizè w la ka nan vòlò. Yeah, manadjè a ka nan vòlò. Paske tout konpayi ki egziste, pafwa ou pa wè mèt konpayi an, se yon manadjè li mete k ap manage rès anplwaye yo. Amen. Sa vle di, ou menm se konnen kiyès ou ye. Paske guess what? Ou gen dwa panse pa gen moun k ap veye w. Ou gen dwa panse pa gen moun ki wè w. Men nan mond lan kounye a la, pa gon kote ou pase ki pa genyen yon kamera. E menm lè pa ta gen yon kamera, gade, jou va, jou vyen. Gen yon jou ki p ap pou ou. Gen yon jou y ap bare w kanmenm. Sa vle di, nan tout sa w ap fè, menm lè ou gen moun sou tèt ou k ap veye w, menm lè ou pa gen moun sou tèt ou k ap veye w, fè l onètman. Ebyen, se menm bagay la pou lè w al legliz. Ou pral di, pastè sa se vòlè l ye, pastè sa se yon raketè l ye, pastè sa se yon chalatan l ye, pastè sa se yon mal maske l ye, pastè sa se yon malfèktè ak Bib li ye. Wi, gen tout sa yo andedan legliz la. E w ap wè gen anpil nan yo, wi, se malfèktè yo ye. Anpil fidèl ap tonbe, ap mouri, ap pase nan sakrifis. Men guess what? Moun ki pou Bondye yo, k ap sèvi Bondye tout bon vre a, ki pa nan vòlè an, ki pa nan kach-kach liben, sere liben an, ki pa nan abiye pou fè moun wè an, moun sa k ap vini legliz lan, paske li konnen li gen yon mèt, li pa wè mèt sa k ap veye sou li an, men li konnen. alelouya, mèt sa a li la. E kèlkeswa sa li fè ki mal lan, mèt sa a, li wè l, menm jan w wè kamera yo ap veye moun nan lari an. Ou pa wè polis isit Etazini, lè y ap tire yon moun, yo panse pa gen moun k ap veye yo. Guess what? Avèk kamera, avèk telefòn kounye a la, pa gen yon krim ki kache. Ebyen se menm jan li ye pou Bondye wi. Depi lontan e konsa l te ye pou Bondye. Pa gen anyen yon moun ap fè ki pase san Bondye pa wè l. Amèn. Sa vle di ou menm konnen kè w, konnen kisa w pral fè nan legliz la, kisa w pral chache. Amen. Konnen kisa ou pral chache andedan legliz la. Premyèman, konnen ke ou pa prale pou pastè a, ou pa prale pou sèvant, pou sèvitè a. Ou prale pou Dye sa a. Amen. Ki di l ap pwoteje w la. Dye sa a ki di li avè w nan tout sa w ap fè a, menm lè w pa wè l la, ou konnen se li menm ou pral bay adorasyon, ou pral priye, ou pral adore. W ap leve kèlkeswa jou a, jou dimanch, jou samdi w al legliz lan, ou pral priye, ou pral adore Bondye sa a. Amen. E non sèlman w ap adore li, kèlkeswa moun k ap pale avèk ou, ou pa antre nan tripotay. Amen. Ou pa antre nan konvèsasyon ki pa pou ou. Amen. Ou gen madanm, ou ret ak madanm ou sèlman. Ou gen mari, ou ret ak mari ou sèlman. Paske se moun sa yo wi, Satan ap keyi andedan legliz, moun ki gen madanm, men yo gen girlfriend, yo gen yon lòt ti fanm sou kote a. Amen. Yo genyen girlfriend, men yo gen plizyè lòt. Se moun sa yo, moun ki pa onèt yo. Fò w onèt nan tout sa w ap fè pou Satan pa jwenn twou vid pou l antre pou l keyi w. Se moun sa yo wi. E jounen jodi a, si w se yon moun konsa, mwen vin di w ou gen yon chans toujou pou w repanti, pou w kite kèlkeswa peche an. Pa gen moun ki pa peche. Nou tout peche. Depi nan vant manman nou, nou fèt avèk tout peche. Men se pa yon ti kè sa a ye pou w al gaye kò w nan peche paske ou konnen w fèt ak peche nan. Men kounya la, w ap fè efò, ou fè efò de jou an jou, ou kite tout zak malonèt, tout peche ou konnen ki ka koz ou pa eritye wayòm syèl la, ou eseye chak jou pou kite yo, w ap fè efò. E efò sa a, se pa moun ki pral wè l, mwen di w, se Bondye, le Saint-Esprit de Dieu, k ap wè efò sa a. Amen. E lè l wè w ap fè efò sa, l ap antre, l ap ede w. Se sa Bondye. Fè premye pa, l ap fè dezyèm pa a pou ou. Ou menm sou tè a, ou gen yon chwa. Bondye ba ou le libre arbitre, ou konn sa sa vle di? Ou lib pou fè tout sa w vle. Men, sonje, jijman an. Chanje gon jijman k ap tann ou pi devan. Sa vle di libète sa a ou genyen pou chwazi e swa w fè byen, e swa w fè mal. Se pa paske nou se peche epi pou nou lage kò nou nan peche maten, midi e swa non. Non. Ou gen libète kounya la. Bondye mete byen an, li mete mal la. Ou menm w ap fè chwa a. Amen. N ap viv nan yon peyi, an Ayiti vrèman, ou wè plis mal devan w. Ou anvi patisipe nan mal la paske mal lan ou wè l ap pote lajan. Yeah, ou ka abiye chè. Ou ka abiye chè pou ka fè foto pou poste sou Facebook. Ou wè se mal lan, fò w antre nan mal lan pou ka pwospere. Men m ap di w, gade kòman lavi yon seri de jèn gason, jèn fi ap fini. Èske se konsa ou menm ou ta renmen lavi w fini? Amen. Byen si, mesyedam sa yo, mesye sa yo, lè y ap fè zak, yo pa janm panse si gen moun k ap veye yo, si moun ap bare yo, si sa ap pase mal pou yo. Men jounen jodi a, gade sa, gade kote yo ye. M pa kwè yo te panse, ou menm ki panse, a, ti mesye sa yo, se paske yo pa gen eksperyans. Non, se yon lavman ki kòmanse. Lavman li kòmanse. Rach la deja nan pye bwa yo. Alelouya. Rach la li nan pye bwa yo kounya la. Li kòmanse ap koupe e li kòmanse ap koupe sa ki pi piti yo. Li kòmanse ap koupe sa ki pi fèb yo. Ou menm towo yo pou ka pran men w pou di, ah, you know what? Ban m kite, ban m kite chemen sa a. Jounen jodi a, mwen vin di w Bondye ap rele w, Bondye di w retounen vin jwenn li, li menm la retounen vin jwenn ou tou. Wi, peyi a pa bon. Nou nan mizè, se vre, men m ap di w jounen jodi a, si w repanti avèk tout kè w, amèn, ou retounen vin jwenn Bondye. M pa di w retounen vin jwenn yon legliz, wi, wi, legliz la se yon chemen. Legliz la se lekòl la ki pral ba ou edikasyon w ap bezwen an, amèn, pou fè wout sa. Amèn. Men kounye a la, relasyon pèsonèl sa ou pral mennen avèk Bondye a, se ou menm sèlman k ap konnen l. Moun pral gade w sou aparans. Lè yo wè w mete kòl la nan kou w, lè yo wè w mete gwo vès la sou ou, lè yo wè w abiye tèt ou mare an, lè yo wè rad long nan sou ou, yo pral gade w, yo pral jije w sou aparans. Men Bondye li menm, se pa sa l ap gade. Paske lè pòt lan fèmen, se ou menm sèlman ak Bondye. Foul moun legliz lan pa konnen sa w ap fè nan dèyè pòt lan, lakay ou. Se Bondye sèlman ki wè w. Sispann viv pou moun jodi an. Ou menm kretyen ki nan legliz ki panse w ap fè zak ou, w ap fè tout tentennad ou deyò lakay ou, epi dimanch, samdi, w ap byen abiye pou w al legliz kounya la, ou pral mache konsa, yo pral panse se sen ou tou sove. Se tèt ou w ap pase nan betiz devan Bondye. Paske lè jou malè a rive a, moun k ap sove a, moun k ap anba pwoteksyon Bondye, kote Bondye di l p ap kite menm yon branch cheve nan tèt li sot tonbe atè a, se moun ki onèt devan Bondye a, moun k ap viv 100%. Wi, ap gen erè, men larepantans. Yon kadè depi w reyalize w fè yon erè, ou kouri desann sou jenou, w mande Bondye padon, ou di Bondye m sèmante 7 fwa, 77 fwa, mwen p ap fè peche sa ankò. Amen. Ya. Paske Bondye mete yon santiman andedan w lè w fè yon mal. Amen. Fò konsyans ou, konsyans sa li mete andedan w lan, fò l repwoche w lè w fè yon mal. Lè w di yon moun yon bagay ou pa t sipoze di l, lè w pale avèk yon moun yon fason ou pa t sipoze pale avè l, fò konsyans sa a repwoche w pou l di, a frè mwen, ou pa t sipoze di sa non. Sè mwen, ou pa t sipoze pale konsa non. Amen. Bagay sa a ou te pran an, pito w pote l tounen wi. Se konsa konsyans lan, konsyans lan, lè l ap pale avè w, li fè w santi, oh my God, like you feel bad. You feel ashamed of yourself. Lè w fè yon bagay, lè w di yon bagay, menm yon timoun ou bat mal, konsyans sa a fò l vin repwoche w. Amen. Ebyen, jounen jodi a, m ap di w, Bondye ap pale avèk ou, pèp ayisyen m yo. Ayisyen mwen renmen anpil yo. Mwen vin di w jodi a, Bondye renmen w. Bondye ap tann ou pou w retounen vin jwenn li. Jèn fi, jèn gason, atis, kèlkeswa domèn w ap evolye a. Nan tan lontan, pèp Izrayèl la, se pa t yon pèp kòm, Bondye te chwazi pèp Izrayèl la, se pa t yon relijyon Bondye te chwazi, non. Bondye se yon pèp li te chwazi kòm yon eritaj, kòm pèp, kòmsi kounye a la, depi yo bezwen yon bagay, yo te depan de Bondye sa a. Bondye te chwazi pèp sa a, se pa t yon legliz, se pa t legliz ou wè k ap miltipliye kounye a yo. Amen. Se yon pèp. E menm lè Jezi te vini, se te toujou yon pèp. Yon pèp ki te pèdi, Jezi te vini, vin pran, vin rele yo vini, retounen ankò, soti nan touye moun, soti nan adiltè, soti nan fònikasyon, soti nan pwostitisyon, soti, vini, vin pratike ladwati, vin viv byen. Se sa l te ye wi. Epi pandan n ap viv byen an, w ap bay Bondye glwa. W ap priye, w ap chante, w ap adore Bondye, w ap bay Bondye sa glwa. Amen. K ap pwoteje w la, k ap provide pou ou a, tout sa w gen bezwen, amen, ou pa t ap janm manke anyen. Ebyen se sa Bondye ta ap fè pou nou jodi a. Ou pap janm manke anyen si w chwazi Bondye sa. Ou pap bezwen touye moun, ou pap bezwen kidnape moun pou fè kòb. Bondye sa li menm ankò ap ba ou tout sa ou gen bezwen. Se paske pafwa n ap panse, Bondye di konsa, gade, pa panse de demen, kisa ou pral met sou ou, kisa ou pral manje, paske zwazo nan syèl yo, yo pa nan travay, men yo jwenn manje pou yo manje. Amen. Yo abiye pi bèl pase nou. Bondye abiye yo. Se konsa Bondye te vle teke nou. Se konsa Bondye vle teke nou, wi, kretyen. Se konsa Bondye ap tann ou, wi, kretyen, pou l pran swen w tankou w wè li pran swen zwazo yo. Manje zwazo yo tou la a pou yo. Se just vole al chache. Amen. Se sa Bondye vle fè pou ou jodi a. Jèn fi, jèn gason, kite pwostitisyon, kite mari moun, kite madanm moun, viv avèk madanm pa w la, viv avèk mari pa w la. Amen. Kite pitit moun viv an pè, mezanmi. Kite peyi an pou l fleri ankò, pou peyi an grandi ankò, pou moun vle antre nan peyi an, pou yo vwayaje. Amen. Se sa Bondye vle. Lapè, lajwa, ladousè, w ap viv an byen. Amen. Se sa Bondye ap tann pou l fè pou ou jodi an. Tout sa w gen bezwen Bondye ap ba ou l depi ou se yon moun ki sensè, ou 100% nan tout sa w ap fè. Ou pa nan veye moun pou fè yon seri de bagay, tout sa w ap fè, li ouvè. Kriye w ap kriye jodi an pou jèn fi y ap touye, pou jèn gason y ap kidnape, y ap touye yo, sa ka fini konsa si nou tout retounen vin jwenn Bondye. Kòman w retounen an? Se kite tout vye peche, paske nou tout nan peyi an, nou gen yon bagay n ap fè ki pa bon nan devan Bondye. Wi, sa ap kidnape moun, l ap touye moun, men ou menm k ap kriye a, ki zak w ap fè devan Bondye? Paske nou tout kontribye nan tentennad peyi an ye jodi a. Se nou tout wi. Nou tout! An nou kite, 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 kite tenten w ap fè a, salte w ap fè a. Wi, kidnaping nan lèd, men e ou menm? Sa w ap fè an kachèt la? Mari moun ki nan men w lan, madanm moun ki nan men w lan, madanm ou ap fè kriye chak jou a. Amen. Èske w kite bagay sa yo? Bondye pa gen yon balans li di konsa peche sa a pi lèd pase peche sa a nan. Peche se peche, kèlkeswa peche a, men Bondye di w vini, kite yo dèyè w, vin jwenn li. Repanti, kite yo, kòmanse viv byen, viv nan pwòpte, ou pa nan fè anyen an kachèt, tout sa w ap fè an kachèt se peche, tout sa w ap fè ou pa vle moun bare w se peche, se pa kidnaping nan ki pi lèd, se pa touye a ki pi lèd, men ou menm ou gen bagay w ap fè ou konnen ki pa bon devan Bondye. Amen. Ou konnen ou gen bagay w ap pratike an kachèt ki pa bon. Jounen jodi an ou gen dwa ap kriye pou jèn fi sa a yo touye yo lage sou fatra, pou jèn gason yo touye yo lage sou fatra, pou moun yo tire. Amen. Men e ou menm, kisa w ap fè an kachèt jounen jodi a? Moun pa wè w, men Letènèl dèzame, alelouya, l ap gade w. Wi, krim sa a, li fè tout moun ap kriye, li lèd se vre, men e ou menm sa w ap fè an kachèt kounya la? Gon bagay w ap fè an kachèt devan Bondye. Se nou tout ki kontribye nan sa, nan nivo ke Ayiti desann lan jodi a. Nou tout patisipe. Se pa kidnaping. Se pa touye moun. Amen. Se pa touye, se pa jete moun sou pil fatra ki fè Ayiti desann a zewo a. Nou tout kontribye nan zak malonèt yo. Jodi a, si w gon bagay w ap fè an kachèt, li pa bon tou. Amen. Fò nou tout reyalize. Fò nou tout reyalize. Amen. Patisipasyon pa nou nan zewo bare sa kounye a la, Ayiti desann nan. An nou tout, amen, pran konsyans. An nou konsyan de nou, de tèt nou. Pa gen yon peche ki pi gwo. Yon moun al vòlè yon kabrit, yon moun al kase yon bank, vòlò. Alelouya. Lougawou k ap manje yon ti bebe. Amen. Nan vant manman l l ap manje l avèk yon kidnapè. Alelouya. Ki pran yon timoun, li touye l, li lage l sou fatra. Alelouya. Kriminèl, malfèktè. It doesn't matter. Krim nan. Gwosè l, wotè l, lajè l, whatever. Menm jan Jezi di, menm lè w ta gen fwa pi piti ke yon grenn moustad, ou ka di a montay lan deplase, l ap deplase devan w. Ebyen, kèlkeswa gwosè peche a, ou kontribiye nan zewo bare Ayiti desann nan. An nou tout pran konsyans jodi a de peche nou. Ou fè madanm ou kriye twòp, ou fè mari ou bay mari ou twòp zoklo. Amen. Nou tout kontribiye nan pwoblèm ki egziste kounya la, nan pran lajan anba pou touye moun. Amen. Tripotay, kout lang, jalouzi, ògèy, ògeye, idolat, sòsyè, tout vye zak sa yo, w ap kriye, kè w fè w mal pou yon jèn fi yo touye, yo lage sou pil fatra. Men ou menm w ap vann pitit ou pou rich, w ap vann madanm ou pou fè lajan. Mezanmi ouvè je nou, pa gen ti peche, pa gen gwo peche, peche se peche. Ya, w ap kriye, w ap pale fò nan radyo, tout kote, tout moun ap di oh my gosh. Enhen, pou yon jèn fi yo lage sou fatra. Men w ap vann pitit ou pou ka rich, w ap vann madanm ou pou ka rich. Ou vann manman w, ou vann papa w, w ap touye moun pou ka rich. Pou ka gen lajan, pou ka byen vire nan bèl machin, pou ka mete rad chè sou ou. Hey, come on! Please people, please. An nou retounen malgre la, malgre tout sa yo, Bondye di nou vini. Bondye di nou retounen vin jwenn li, e li menm li va retounen vin jwenn nou. Krim sa yo p ap fèt ankò. Amen. Pitit ou p ap pèdi lavi li konsa ankò. Pitit ou pral lekòl, l ap retounen menm jan sa te ye lontan. Pitit ou ka mache. Amen. Li ka al lekòl la. Ou pa bezwen yon sekirite pou mache avè l. Ou pa bezwen mete pitit ou nan lekòl fè fòje. Bon, malgre sa, malgre lekòl la fèmen, yo antre andedan lekòl la pou y al touye pitit ou. Come on. Amen. Jèn fi an pou l jwenn travay, fò l kouche avè w. Hey! Pou jèn gason an jwenn yon travay, fò l kouche avè w. Come on. Really? Tout se peche, tout se krim. Jèn gason fini lekòl, li oblije lage kò l nan kidnaping paske ou p ap ba l travay. Paske se fanmi w, se kouzin ou, moun ki pa t al lekòl pou travay lan, se li menm k ap travay. Epi jèn fi sa a, li t al lekòl pou li, li kalifye pou travay sa a. Jounen jodi a, gade pou w wè si w pa patisipe nan krim k ap fèt nan peyi an. Jèn gason an al lekòl, jèn fi an fin gradye inivèsite, kisa l oblije fè kounye a la? Li lage kò l nan lari a, nan pwostitisyon, poutèt kisa? Paske nou pap ba l travay. Se fanmi nou sèlman. E pa, non sèlman se fanmi, fò l peye w. M ap di w yon bagay, kòman li pral peye w si l pap travay mezanmi nan yon peyi konsa? Nou tout patisipe wi, nou tout men nou sal, men nou siye, men nou gen san ladan l. Ou pa bezwen te touye yon moun avèk kouto, avèk zam pou men w gen san. W ap mande yon jèn fi pou l kouche avè w pou ba l travay. Ou kriminèl. Amen. Pou bay yon jèn fi kote pou l kouche, pou l dòmi, pastè yo, fò l kouche avè w, ou kite madanm ou chak swa pou w al kouche avèk li. Sèvant lan vin legliz ou vin priye, li gen pwoblèm. Olye ou ede l chache Bondye, se koze w ap koze avèk li, ou patisipe nan krim yo. Wi. Mezanmi analize. Fè yon ti analiz nan lavi nou jodi a. Amen. Pou nou wè si nou pa patisipe nan pwoblèm ki egziste. Paske se nou tout. Se nou tout wi. Yo di men anpil chay pa lou. Ebyen se nou tout. Se nou tout. Se men nou ki mete ansanm ki desann Ayiti nan nivo ke l ye jodi a. Retounen vin jwenn Bondye e li menm li va retounen vin jwenn nou jan sa dwe ye a. M ap li pou nou nan Zakari chapit 1, vèsè 3, men sa Bondye te voye di pèp Izrayèl la, enben se nou menm ki pèp Izrayèl la jodi a. Pèp Sodòm e Gomò a, se nou menm jodi a. Amen. Mwen menm, Senyè a, mwen te fache anpil sou zansèt nou yo, zansèt nou yo, Ayisyen. Nou gen anpil zansèt ki pase mal, ki mouri mal. Bondye di l te fache avèk yo. Men kounye a, mwen menm, Senyè ki gen tout pouvwa, men sa m voye di nou, Tounen vin jwenn mwen, m a tounen vin jwenn nou tou. Bondye di li te fache avèk zansèt nou yo. Se pa, se poutèt sa anpil nan yo pase mal, yo peri. Ebyen, jounen jodi a, Bondye ap di nou, tounen vin jwenn li, e li menm li va retounen vin jwenn nou tou. Se vre sa m ap di nou la a. Pa fè tankou zansèt nou yo. Mesay. Pa fè tankou zansèt nou yo nan tan lontan, pwofèt yo te ba yo mesay mwen. Yo te di yo, Men sa Senyè a di nou, Kite move chemen n ap swiv la, sispann fè sa ki mal. Men, yo pa t koute m, yo fè tankou se pa avèk yo mwen t ap pale. Se vre sa m ap di nou la. Kote zansèt nou yo kounye a? Ou menm ki pèdi manman w, ki pèdi papa w, ki pèdi frè w, ki pèdi sè w nan tranblemann de tè Ayiti an, kote yo kounye la? Èske pwofèt yo te ka viv san yo pa janm mouri? Men sa m te di nan pawòl ak lòd mwen te bay pwofèt yo, sèvitè m yo, pou zansèt nou yo, èske sa pa rive yo vre? Lè sa a, yo vin regrèt sa yo te fè a. Yo rekonèt mwen menm, Senyè ki gen tout pouvwa a, mwen te pini yo pou jan yo t ap viv la, pou tout sa yo te fè ki mal, jan mwen te soti pou m fè l la. Amèn. Ayisyen, panse jodi a, tout moun ki mouri ann Ayiti, Chak lè yon moun mouri, chak lè yon move tan pase, konbyen moun ki mouri? Tranblemann de tè pase, konbyen moun ki detwi? Amen. Panse de tan sa yo, panse kounye a la, ou menm k ap viv jodi a, èske se pi bon ou pi bon pase yo? Amen. Èske se pi bon ou pi bon pase moun sa yo ki pa la jodi a? Non. Se pa bon ou pi bon. Amen. Bondye menm jan. Menm jan, amen, Bondye di nan bò larivyè Meriba a, zansèt nou yo, se toujou zansèt nou yo, amen, 23 000 nan yo te pèdi lavi yo akoz de kisa? Peche. Akoz de bagay yo t ap fè nan je Bondye ki pa t bon, anpil nan yo te pèdi lavi yo. E jounen jodi a, konbyen Ayisyen, konbyen Ayisyen ki pèdi lavi yo nan tranblemann de tè sa ki sot pase a? Konbyen Ayisyen ki pèdi lavi yo? Ou menm ou te ka pèdi lavi w tou. E si w sonje, lè tranblemann de tè sa te pase, anpil nan nou te konvèti. Nou t ap rele Bondye sove m, Bondye sove m, Bondye sove. Bondye te kite w. Bondye te kite w pou yon lòt tan ankò. E tan sa a, se tan sa a kounye a la a. E sa k pral vini. Bondye te kite nou. Li te pran zansèt ou yo, manman w, papa w, frè w, sè w. Amen. Nan tranblemann de tè sa, 250 000 Ayisyen pèdi lavi yo. 300 000 afekte, sa pye koupe, sa k ap mache ak yon bout panyèt kounye a la. Men ou menm, ou gen de pye w. Amen. De panyèt ou. Tout kò w la. Èske se pi bon ou pi bon? Non. Jezi di, repanti. Repanti pou menm bagay la pa rive w. Repanti pou menm bagay la pa rive w. Paske se tan, wi, Bondye ap ba ou. Bondye di, li pa ta renmen pou youn nan pitit li yo pèdi. Li ta renmen pou nou tout sove. E se poutèt sa, wi, Bondye di konsa, li pran tan, li poko retounen, li poko vini, paske l ap bay nou tout chans. L ap bay nou tout chans pou nou retounen. Mwen menm k ap pale la a, m gen anpil repantans pou m te fè. Mwen gen anpil kite m te fè, anpil peche, anpil bèl plezi, anpil bèl bagay nan mond sa, mwen kite yo dèyè. Paske m reyalize, a, monchè, si m pa t mouri, si Bondye pa t kite malfèktè manje m, ebyen, m bezwen ranmase pye m. Bondye ban m yon lòt chans ankò. Bondye ban mwen yon lòt chans ankò, ebyen chans sa a m p ap gaspiye l. Wi, gen anpil bèl bagay nan mond lan. Klere, glitter, yo bèl. Abiye, al nan bal, al danse nan bwat de nwi. M te konn fè yo, men guess what? Lavi m ap mennen jodi a, m santi m pi bon. M santi m pi pwoteje. E pwoteksyon sa a mwen genyen sou lavi m nan, zam pa ka bay li. No! Manchèt pa ka bay li. Kèlkeswa valè zam ou genyen an, kèlkeswa kote w panse ou ka kouri al kache a, lè pou yo jwenn avèk ou an, y ap jwenn ou kanmenm. Men pwoteksyon divin ki mache avè w, kèlkeswa kote ou ye a, kèlkeswa, amen, plan ènmi an sou lavi w, kèlkeswa sa ènmi an ap planifye sou lavi w, amen, ou pwoteje. Se pa pi bon m pi bon, non. Bondye fè m gras. Gen moun ki pa la jodi an pou y ap pale, ki pase anba malfèktè, malfèktè fini avèk yo. Gen yo pran zonbi yo jodi a. Amen. Mwen menm se pa bon m pi bon. Bondye ban mwen yon chans. Bondye di m ba w chans. Se yon chans mwen ba ou. Pa. Pa gaspiye chans sa jodi a, ou menm jèn fi k ap kriye pou Evelyne Sincère, pou jèn fi sa, pou tout lòt jèn ki pèdi lavi yo mal an Ayiti. Ou menm jèn fi k ap vann kò w sou Facebook. Jounen jodi a mwen di w it's not worth it. Pou bay, pou ap vann kò w, pou ap gaspiye lavi w. Mete rad sou ou vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. L ap fè w bèl. W ap santi yon frechè. W ap santi yon, w ap santi kòmsi void sa. Pafwa se yon void nou gen nan lavi nou. Nou gen yon kote ki tèlman vid andedan nou. E pou vid sa plen, fò ke swa, fò toujou gen yon mennaj, fò toujou gen boyfriend, fò toujou gen girlfriend, amen, fò toujou gen yon foto w ap poste pou yo ka hit like pou ou, e lè yo hit like lan, you feel good. Li ba w yon boost, amen, ou santi self esteem ou, li pran yon boost, men demen ankò ou pral leve, ou pral bezwen yon lòt boost ankò, fò w oblije fè yon lòt foto toutouni ankò pou poste pou yo ka like. E si yo ta pase jounen an, yo pa like foto sa, ah, w ap pase move jounen. E m vin di w jodi a, Jezi, lè w aksepte Jezi tout bon vre, 100%, w ap mache, amen, selon kòmandman li ba ou yo, amen. W ap tèlman santi ou ranpli avèk prezans Bondye, ou p ap kè de like moun, ou p ap kè si w gen boyfriend ak si w pa gen boyfriend, si w gen mari ak si w pa gen mari. Wi, bagay sa yo enpòtan, paske Bondye di nou, li mete nou sou tè a, nou pa ka viv pou kont nou. Men gon moman w ap rive, amen, ou p ap bezwen okenn likes pou valide kiyès ou ye. Ou p ap bezwen likes, ou p ap bezwen followers, amen, pou di you look beautiful. W ap leve maten, w ap santi w bèl. W ap leve maten, w ap santi w gon lanmou, amen, ki antoure w. E lanmou sa, l ap mache avè w de jou an jou. Ou p ap janm santi kòmsi yon jou, amen, li pa avèk ou. Ou p ap janm santi ou vid. Vid sa n ap try pou nou ranpli nan Facebook, nan Instagram, nan Twitter, nan TikTok, nan tout social media yo. Jounen jodi a mwen vin di w, aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, tout bon vre, 100%. Rejte tout sa l di w rejte yo. Obeyi a kòmandman l yo. Mete rad sou ou lè w ap soti. Ou pa bezwen moun di you look beautiful. Non, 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 tight, tight. Tout dèyè nou deyò, mezanmi, tout kilòt medam yo ap gade yo kounya la. E m ap gade, m di, mezanmi, èske e konsa m te konn ye? E konsa m te konn ap mache nan lari a? M pa t gentan rive nan eta a pou m ap mache avèk tout kilòt mwen. Men, m te gentan ladan l, ti bout jip. Men kounye a la, lè m ap gade yo, m di, waw, e konsa m te ye? Sa vle di si moun nan pa mache toutouni, li pa santi l bèl. E bote w pa depan de rad ou. Se sa ki andan, paske gason sa ki pral pran w lan, li pral pran w pou bèl kò li wè, pou bèl dèyè li wè. Men mwen m di w bagay, lè w kòmanse fè pitit kounye a la, kò sa kòmanse ap desann. Fat kòmanse ap plen kò a. What's gonna happen? L ap kite w, paske pou sexy l te pran w. Li te pran w pou gwo dèyè, pou bèl kò, pou bèl tete. Men kounye a la, tete a, fò w bay pitit la tete. Tete a pral tonbe. E se sa k fè nou wè medam yo lage kò yo kounye a la nan plastic surgery. Fo dèyè, fo tete. Men pwoblèm yo pa di nou nan fo bagay sa yo, yo se pou bèl, se pou bèl sèlman yo la, se pou gade. Anpil doulè. Mennaj sa a, yo pral fè l pou li a, mennaj la p ap ka manyen, mennaj la pa ka manyen an tèlman dèyè sa a ap fè yo mal, tèlman tete sa, pase plastik sa a. That foreign object ou mete andedan w lan ki pa pou ou an, ou pa ka manyen l. M sonje gen yon jèn fi k ap esplike mwen, li menm li te fè pa l lan depi a laj de 16 an, yon bagay konsa, paske l t ap grandi, l pa t gen tete pou fèt li, manman l ba l kòb, l al mete l. Ebyen kounya la, Li gen pitit, non sèlman li pa ka menm bay pitit lan tete, men yon plastik andan tete w, m pa konn kòman ou pral bay pitit sa tete. Amen. Mari an, ou konnen jan mesye yo, yo renmen pafwa pran feeling nan tete madanm yo. Mari an pa ka menm manyen tete a paske se yon plastik. Li fè mal. She's not comfortable. Ou pa konfòtab avèk plastik sa andedan kò w. Wi, yo pran pòz yo bèl, y ap poste sou Facebook, poste flat, flat, flat stomach, men gwosè dèyè, men gwosè pil tete, moun nan pa ka dòmi leswa, men yo p ap di w sa. Yo p ap di w yo pa ka dòmi leswa. Yo p ap di w mari yo pa ka manyen pitit yo, yo pa ka bay pitit yo tete ladan l. Yo p ap janm di w sa, y ap kite w tonbe nan menm erè a tou, epi ou menm e lè w ap viv avèk li, w ap regrèt. Ou menm si w t ap panse sa jodi an, retire sa nan tèt ou. M te jwenn avèk moun ki onèt avè m, ki di m sa. Ya. Yo regrèt. Ya, yo regrèt. Jounen jodi a, viv avèk sa Bondye ba ou an. Ou pa bezwen vann kò w. Ou pa bezwen pil tete, pil dèyè. Kisa w bezwen fè? Chanje andedan w. Aksepte Bondye nan lavi w. Kite Bondye antre, penetre andedan w. Epi gade, bote ki andedan kounye a la l pral soti. Kèlkeswa sa w met sou a, w ap bèl. Moun ki pou ou an, paske anpil nan nou, n ap chache pou nou fè yon relasyon avèk moun, paske nou ta renmen gen yon fwaye. Men fwaye sa yo, yo pa janm last, paske moun sa ou te pran an, se akoz de bèl kò li te pran w, akoz de sexy li te pran w. Men kounya la, lè sexy a espire kounya la, l ap kite w, li pral chache yon lòt ki pi sexy ke ou, youn ki pi piti ke ou. Younger than you. Li pral chache l. Men ou menm kounya la, ebyen m ap di w, chache Bondye, epi moun sa Bondye ap ba ou an, lè l wè w, li pa pral gade sou pil tete w, sou pil dèyè w. Se sa k ap sot nan bouch ou. Your brain, your heart, èske w gen yon bon kè? Èske w entèlijan? Èske w smart? Ou gen dwa pa menm smart menm, men akoz de, alelouya, Bondye ou gen nan lavi ou, tout sa w di parèt smart. Amen. Paske moun ki pral pou ou a, tout sa w di l, tout sa w pral di l bon. Tout sa w di bon pou li. E konsa l ye wi, lè w gen moun pa w la nan lavi w. Tout sa w di sonnen byen nan zòrèy li. E akoz de sa k ap sot nan bouch ou an, kounye a deyò a, kò a bèl tou. Li p ap janm kè lè w vyeyi, lè tete a kòmanse tonbe, lè dèyè a kòmanse desann, li p ap kè, paske li pa t renmen w pou kò a, se pou kè w, bon kè sa a, forgiving, loving, giving heart li te jwenn lan, moun kè sa a ki renmen pataje an, ki padone vit lan. Amen. Se sa, paske sa, vizaj la ap vyeyi, kò a ap vyeyi, men sa, li p ap janm vyeyi. An mezi w pi granmoun, li vin pi bon, li vin pi bèl toujou, paske li gen lanmou Jezi Kris la nan li. Mezanmi, jèn fi Bondye renmen w, jèn gason Bondye renmen w, vyeyar Bondye renmen w, granmoun Bondye renmen w, timoun Bondye renmen w, retounen vin jwenn Bondye, l ap retounen vin jwenn nou tou, li va geri w e li va geri peyi w la. Se sa li di. Non sèlman l ap geri w, geri l ap geri w la, l ap etire anvi sa yo ki fè w anvi vòlò a, ki fè w anvi touye moun nan, ki fè w antre nan kidnaping nan, l ap etire yo epi l ap ranpli w avèk lanmou, lanmou pou moun. Ou gen sè, ou gen frè, ou gen manman, ou gen pitit, m pa kwè w t ap renmen pou sa w ap fè a, amen, ta rive pitit ou. Sa w ap fè pitit moun, m pa kwè w t ap renmen pou l rive pitit ou. Amen. Aji avèk moun jan ke ou ta renmen moun aji avè w. Pale avèk moun jan ke ou ta renmen moun pale avèk ou. Yes, trete moun Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote a, trete moun menm jan ou menm ou ta renmen yo trete w. Yes, give back what you want from people. Give to people what you want them to give you. Se sa, se sa l ye. Ou bay lanmou pou w resevwa lanmou. Ebyen, lè w bay rayisman, ou bay hèn, se sa w ap jwenn back an retou. Jounen jodi a, retounen vin jwenn Bondye. Retounen vin jwenn Jezi Kris, Pitit li a. Li di se sèl non sa li ba nou. Amèn. Se non sa li ba nou. Kèlkeswa moun ki aksepte non sa, ki se Jezi Kris, Yeshua Mashiach, se non sa li ba nou. E kèlkeswa moun ki kwè nan li, ou va gen lavi ki p ap janm fini an. Retounen vin jwenn li, li menm li va retounen vin jwenn nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye fè w gras jodi a pou jwenn mesaj sa, pou kòmanse aplike, pou kòmanse, amen, teste lavi w pou wè si w pa patisipe nan eta Ayiti rive a jounen jodi a. Mwen renmen w avèk lanmou de Jezi Kris la. Bondye renmen w tou. Li pa vle okenn nan nou peri. Li pa vle okenn nan nou pèdi. Men li ta renmen nou tout sove. Ebyen nou tout, kèlkeswa sa w ap fè nan peyi an, vini vin jwenn Bondye. Retounen. Se pa nan relijyon m ap di w retounen, m p ap di w retounen al jwenn tèl legliz, men retounen, kite peche yo, kite tout zak yo, kite yo. Menm lè w pa ta janm al legliz, paske gen moun k ap viv byen ki pa al legliz, ki pa nan peche, men sa Bondye vle nou se aksepte Jezi Kris. Jodi a, aksepte Jezi Kris kote w ye a, fè yon priyè, di Jezi, vin nan kè m jodi a, mwen mande w padon pou tout peche m fè yo, pou tout sa mwen fè, pou tout sa mwen di, pou tout kote m ale, pou bagay m ap gade m pa sipoze gade. Jodi a m mande w padon Senyè, mwen vle kite peche sa yo antre nan kè mwen jodi a, ede m Senyè, paske si se Bondye ki ede w gade, si w kite Bondye ede w gade, bagay sa w ap leve, w ap bliye l. Envite Bondye, envite l pou l vin ede w jodi a. Epi w ap wè, ane sa a, w ap fini l yon lòt moun, yon nouvo moun, w ap santi w, ou pa menm moun ankò. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras jodi a. Amèn. Rete avèk lapè Bondye.